Bonswa tout moun, bon ke jodi a la ke nou pote yon videyo pou ou kote ki pral montre w si ou ta gen yon iPhone nan men w ki make iPhone dezaktive kòman pou w ka ranje l. Premyèman, sa k fè l make iPhone dezaktive a, se paske lòske kòd la moute sou li ou pa konn kòd la epi w eseye fè l plizyè fwa kounye a l vin dezaktive. Nan videyo sa nou pote pou ou fason pou ka ranje iPhone sa lè l make dezaktive a. Imedyatman fò w gen 3 i-tool sou machin ou an, 3 i-tool la nou wè l la. Ok, imedyatman ou fin gen 3 i-tool la sou machin ou an epi w pa gen pwoblèm. Kounye a la n ap ouvè 3 i-tool la. Epi la nou wè m ouvè 3 i-tool mwen. La ke n ap wè iPhone nan make dezaktive. Sa k pase, kòd la fèt plizyè fwa. Nou wè iPhone 7 Plus la make dezaktive. La nou fèmen iPhone nan dabò. Epi imedyatman n fin fèmen l, nou pran kab la, nou ploge l nan dèyè l. Epi imedyatman nou ploge l la, nou tou kite men nou sou bouton meni an pandan 8 segond. Oubyen avan n fouye kab la, nou tou kite men nou sou bouton meni an epi n fouye kab la. Kite men nou sou li pandan 8 segond. Imedyatman nou kite men nou pandan sou li pandan 8 segond, n ap wè yon logo moute, yon ti logo iTunes moute. Ann swiv pou n la pou n wè sa m di nou an. La, nou wè logo a moute, la nou mete iPhone nan an mod DFU. Bagay yo pa difisil e trè fasil. Sou chèn sa pote tout sa ki konn rive dè moun e ak moun yo souvan yo konn panse se gwo pwoblèm, non se pa vre. Ok, la nou wè m tou gen firmware a. Men pòte l, men pòte firmware a. Wè la ke si m pa t gen firmware a, imedyatman nou fin met iPhone nan an mod flash, epi yo t ap di nou si n ap flashe l oubyen nou p ap flashe l. La nou t ap nèke peze go to flash. Yo t ap tou ba nou pou n download firmware a otomatik. Depi se 3 uTool ou genyen, li tou ba w download firmware a otomatik. Lè w t ap download li, men fò w gen bon wifi paske firmware yo konn pran nenpòt 2 jiska 3 giga. Imedyatman w download li, ou peze go to flash, jan w wè m peze a, epi wè la, l ap mache menm jan a sa. La ke nou wè la 20, epi l ap mache menm jan a sa, jiskaske sa rive a 100. Imedyatman rive a 100, n ap tann iPhone nan fin mache nèt li menm, epi l ap redemare. Imedyatman redemare, l ap bon kòrèkteman. L ap vin a leta dizin. Lè sa yo pral mande nou pou n konekte ID n te gen sou li a. Ou dimwens, si yon telefòn yo ta ba nou ranje, m ap fè nou verifye kòman pou n konnen si l gen ID ou dimwens si l pa gen ID. N ap moute sou Google, n ap make IMEI Checker. Imedyatman n make l, ou wè make Check My iPhone. Imedyatman w make l, w ap pran premye a, epi w ap nan iPhone nan, w ap pran IMEI a, ki se ki gen 15 chif ladan l lan, pou w antre l. Imedyatman w antre l, epi w mete, ou seleksyone Je ne suis pas un robot. Epi w, yo ap ba w chwazi kèlke imaj, w ap chwazi yo. Annapre, ou peze anvwaye. Imedyatman w fè l, w ap wè iPhone ou an moute, y ap koulè li a, l ap tou moute, y ap tou di w konbyen jiga l ye. W ap wè yon kote ki make Find My Device oubyen Find My Device, w ap wè l make l, men device li ye, m di n sa pou n ka konprann. Imedyatman ou wè l make on, konnen depi w flache l, ID ap moute sou li. Men depi w wè Find My Device la make off, lè w mèt flache ID p ap moute sou li alèz. Toujou verifye dabò èske li on, paske ID a ap moute sou li. Se vre, ID a ka soti, men e pa tout moun ki ka fè l. Konprann sa m di w la? Toujou verifye ou menm, si e telefòn pa w tou ki ta fè w sa, ou ka chwazi, w ap toujou konn ID a, ou ka flache l so ou pa bezwen verifye. Men si se yon moun ki ba w fè l, fò w toujou verifye. pou wè si My Device la make on oubyen off. Depi l off, w ap mèt fache l san pwoblèm. La ke nou wè sa mache, imedyatman l fin mache, li va san l ap make iPhone succès. La ann pasyante pou n wè pandan l ap mache a. Pa bliye ke videyo n ap fè a la, si w renmen l, pou ankouraje nou, ka ba nou yon like. Epi nan semèn k ap vini tou, nou gen yon videyo nou pral pote pou fason pou dekòde yon telefòn. Egzanp, yon telefòn Sprint, yon Samsung J3, yo mande w, egzanp, 25 dola pou dekòde l. Nou menm nou gen box crack sou computer nou ki ka pèmèt ou dekòde l san yon dola. Box sa nou gen sou Jump, men ou menm ki ta konn yon fason ke n ka mete l sou yon sit pou download li, pataje ide a avè nou. Ou te ka jwenn li anba deskripsyon an lè sa. N ap fè yon videyo pou ou pou n montre w jan w ap dekòde l alèz. Li pa konplike, ou nèke chwazi modèl la, epi w mete telefòn w ap dekòde a an mod flash, epi ou peze unlock, epi l fin mache, telefòn nan redemare l tou unlock. La n ap wè ke iPhone nan make siksè. Congratulations, clean flash complete. La yo di m ke telefòn nan flache konplètman. Epi yo di m felisitasyon. La ke nou wè iPhone nan l ap mache, imedyatman nou wè ti ba blan sa ap mache. Li fin rive nèt, l ap redemare, epi l ap ale Etazini, n ap peze suivant, nou swiv tout enfòmasyon. Epi la ke pwoblèm sa rezoud. Pwoblèm sa rezoud alèzteman. Ann pasyante pou n wè. Yeah, la yo wè mande redeem data. La nou wè yo gentan ap mande m ID ki te sou li a. Bon mwen, m pa bezwen kite, m pa bezwen mete ID a, paske nou gentan konprann videyo a, m pa bezwen nan mete ID. Imedyatman li fin mache, ou pa menm bezwen mete ID a sou sa menm. W al sou iPhone ou an fè suivant, epi w fini. Bon m ale, babay tout moun, n ap wè yon lòt pwochèn videyo. Babay.